pa gon diferans nan bandi. Kit li bandi ak sapat, jan nou rele l la, kit li bandi ak vès, kit li oligak, sitou siwolibanè yo, se bandi yo ye. Savalouwe. Non mwen se Aïssata Kamita. M ap fè videyo sa a jodi a 19 mas 2025 pou m adrese m ak pèp ayisyen. Pèp ayisyen, 2 semèn de sla mwen te fè yon videyo, m te anonse nou ke zansèt yo te mande pou nou leve kanpe. Zansèt yo te mande pou nou leve kanpe, pou nou pran desten nou an men. Jodi a, mwen byen kontan mwen wè ke nou leve kanpe jodi a. Jodi a 19 mas 2025, mwen wè gen manifestasyon k ap fèt, mwen wè nou leve kanpe. Men, mwen gen de twa kesyon pou m poze nou. Pèp ayisyen, poukisa moun Kanapevè oblije ap siveye bandi? Poukisa moun Kanapevè pa ka dòmi, yo oblije ap fè brigad pou y ap tann bandi? Pandansetan, Primati a tou prè Kanapevè. Èske se pa menm moun sa yo nan primati a ki livre moun Kanapevè bay bandi? E se bandi yo ye? Èske vrèman gon diferans nan bandi? Non. Egal. Oligak yo avèk nèg ak vès yo, se bandi yo ye tou. E se bandi sa yo pou nou elimine, pou nou jwenn yon solisyon avèk sa yo mete nou ladann la a. M ap pale avèk nèg k ap fè brigad nan Kanapevè yo, nou menm ki gen zam nan men nou, se pou nou vire zam sa yo sou primati a. Se nèg, pandan nèg yo anndan primati a, se pou n al fout dife sou yo, se pou n al rache yo, se pou n al tire sou machin primati yo. Se pou n al mete dife nan anbasad yo, nan toule 3 anbasad yo. Se la pou n ale. Paske se moun sa yo ki te bay ti mesye yo zam ki fè nou menm, nou jodi a nan Kanapevè, nou pa ka dòmi lannwit, nou oblije ap fè brigad pou nou siveye kominote nou. Konbyen tan n ap fè pou n ap fè brigad? Tout rès vi nou? Nou pa ka fè tout rès vi nou ap fè brigad. Ebyen, si n al atake ti mesye yo, se tout rès vi nou wi n ap fè n ap fè brigad. Paske nèg a vès sa yo, avèk oligak kowonpi yo, Y ap toujou mete bandi anfas nou wi. Jodi a se nou menm k ap goumen avèk yo. Demen si Dye ve se pitit nou k pral goumen avèk yo pou menm pwoblèm nan. Paske nou poko janm wè ki estrateji yo itilize pou yo pran nou. Estrateji ke yo itilize, yo te di nou l, Boulos te di konsa, l ap mete nou dozado, l ap fè len manje lòt. E vrèman vre, w ap wè ti mesye yo, yo pa janm al atake oligak yo. Yo pa janm al atake oligak kowonpi yo. Yo pa janm al atake nèg a vès yo. Ebyen nou menm si nou bezwen solisyon, se moun sa yo ki te bay ti mesye sa yo zam pou te vin teworize nou, se yo menm pou n atake jodi a. Nou menm ki gen zam, nou bezwen vrèman vre batay pou peyi, se yo menm pou nou atake. Se yo menm pou nou atake wi paske si nou touye, si nou masakre tout ti mesye yo, nou pap lib non. Pitit nou kap vini gen pou l kanpe nan menm bagay sa, ki pral sibi menm bagay sa pou yo kanpe pou goumen toujou wi. Paske yo pran nou nan manipilasyon, Boulos te di l, Boulos di konsa, mwen gen ase lajan pou m finansye Ayisyen pou m fè len batay kont lòt. Franklin Delane Roosevelt te di l tou, prezidan ameriken an, l te di l. Li te di pèp sa a fò pa janm kite l kanpe, pa janm kite pèp sa a kanpe debou. E l te di, fòk nou fè pèp sa a tout lajounen pou len ap manje lòt. Moun a sapat ak moun ak soulye pou toujou ap goumen. Se sa l te di, e se sa jodi an k ap fèt la a. Fòk nou pran men nou pou nou konnen lè yon moun simen pyèj pou nou, pou nou pa pran nan pyèj la. Sa son pyèj ideyolojik ke yo vin materyalize la a nan peyi a. Pou fè len goumen avèk lòt. Alò, al tiye ti mesye yo la a. E sa ap rezoud on kriz momantèman l ap rezoud li. Men pwoblèm nan, estrikti pwoblèm nan, sistèm sa l ap toujou la wi. L ap toujou la wi. E nèg sa yo pa sot si pou yo pataje peyi ansanm avèk nou non. Sitou siwo libanè yo pa la pou yo pataje peyi avèk nou. Yo pa la pou yo pataje richès peyi avèk nou. Yo vle elimine nou. Alò konbyen tan Kanapevè pral fè pou l ap fè brigad, pou l ap veye katye l? L ap fè tout rès vi l? N ap kite pitit pitit nou ap vini pou y ap fè brigad? Oubyen n ap elimine moun sa yo? Kòmanse al nan primati a, kòmanse met dife nan primati a, kòmanse met dife nan anbasad yo. Oke? Kòmanse pran nèg sa yo lè yo nan wout pou y al nan primati, lè yo prale, kòmanse rache yo, kòmanse boule yo, kòmanse, kòmanse e, e met dife sou tout, tire sou tout machin primati yo. Ok? Kòmanse veye pitit oligak kowonpi yo lè yo pral lekòl. Kòmanse touye yo tou menm jan yo te touye ti bebe a nan dife a. Jan yo te fè frè ak sè, frè nou yo, jan yo te fè frè nou yo te tiye ti bebe a nan dife a. Kòmanse fè yo menm. Pitit pa yo pral mouri menm jan. Paske moun ki anpeche w manje, fòk ou anpeche l kaka. Vyolans ou wè yo fè sou nou an, fòk nou retounen vyolans sa a sou yo pi mal. Yo te pran yon ti bebe, yo te mete l nan dife, tou vivan. Enben, manman l vin mouri aprè sa. Enben, se pou nou fè yo gen menm soufrans lan pi mal toujou. Fòk pitit pa yo, fò y ap kriye pou pitit pa yo tou ke yo rache, ke yo boule. Se lè sa nou menm, nap moun sa ap kòmanse konprann ke nou, nou pa nan kaka e nou pa soti pou nou fini tankou pitimi 1000 gadon. Nou pa soti pou nou fini konsa, nap kanpe, nap batay pou peyi nou. Paske Ayisyen ou wè ki la a jodi a, se menm Ayisyen sa a zansèt li te batay an 1791. Se toujou menm Ayisyen an. Gen yon Ayisyen anndan chak grenn Ayisyen k ap dòmi. Se Ayisyen ou wè ki te fè 1804 la. Li anndan chak grenn Ayisyen toujou, l ap dòmi. Se pou nou aktive Ayisyen sa a, pou nou sonje sa zansèt nou te fè. Nou menm zansèt nou Desalin. Li te konnen pou l te soti nan lesklavaj, se pou l ta atake kolon an dirèkteman. Li pa t fè tatonaj n ap fè la. Sa n ap fè la yo rele l tatonaj. Li pa t fè tatonaj. Li te konnen tout tan l pa elimine kolon an, esklavaj pa t ap janm fini. Se sa k fè l t al elimine kolon an dirèk. Ebyen nou menm se menm devwa a nou genyen. Moun sa yo jwe avèk nou, yo jwe nan sèvo nou. Menm lè yo devan nou, yo di nou yon bagay nou pa konprann. Boulos di sa, Boulos te di sa. Li di konsa, li gen ase lajan, li di mwen menm m pa pral goumen avèk nou. Men m gen ase lajan pou m finansye, pou m fè len batay avèk lòt. Alò kot sa nou pa ka konprann la a? Ke yo mete nou, yo mete nou pou len touye lòt, se pa sa k ap fèt la a? Nou pa wè, nou pa wè ti mesye yo ap teworize nou? Yo ba yo zam pou teworize nou, y ap teworize nou. Epi kounye a nou menm nou pral teworize yo. Pandansetan n ap fè sa, yo menm, se griyen yo pral griyen dan yo sou nou. Yo pral di ou pa wè, ou pa wè bann egare sa yo, yo pa janm konprann. Nou ka fè sa nou vle avèk yon pèp ki sòt. Ebyen moutre yo ke nou pa sòt. Moutre yo ke nou konprann jwèt la. Paske sinon, pitit nou, avèk pitit pitit nou, gen pou l kanpe anfas pitit pitit Boulos pou fè menm bagay la, pou y ap goumen pou, pou y ap goumen pou yo rete nan katye yo, ke yo p ap ka rete. Alò pran men nou. Reyalize ke zansèt nou, pou yo te fè 1804, yo te fè pi wo refleksyon. Desalin te fè refleksyon ki te pi wo, ki te depase. Li te vin reyalize pou l soti nan esklavaj, fòk li elimine kolon an. Tout tan kolon an la, esklavaj ap toujou la. E sa l te konprann. Li konnen chan kann lan pa t ap disparèt tout tan. Gen, tout tan kolon an la, yo t ap toujou al chache nwa ann Afrik pou vin travay tè a, pou yo te kontinye fè komès yo rele lesklavaj la. Ebyen, jodi a, si nou bezwen soti nan ensekirite ke yo pwograme pou nou, se yon ensekirite ki pwograme, sa vle di, kominote entènasyonal la voye zam yo vini, oligak yo avèk nèg ak vès yo, yo finansye pou yo bay ti mesye yo zam pou vin atake nou. Jodi a, pou nou soti, pou nou jwenn yon solisyon, pou nou soti nan bagay sa, li pa lòt moun pou nou atake ke se oligak kowonpi, sitou siwo libanè yo, avèk nèg ak vès yo, paske bandi egal bandi. Se pa pou moun yo rete ap fè manifestasyon egare, ti komik devan primati a. Non! Se pou nou rantre nan primati a, pou n al rache yo, pou n al boule yo. Si yo pa la, se pou nou rete fè brigad siveyans pou n ap tann yo. Lè y ap vin antre pou yo vin nan primati a, pou nou rache yo, pou nou boule yo. Se pou n al nan anbasad yo, pou n fout dife nan tou le 3 anbasad yo. Pran san nou, pou nou itilize sèvo nou, pou nou wè solisyon ke n ap chache pou nou delivre peyi a anba malfra sa yo, anba oligak kowonpi a, anba politisyen kowonpi ki mete nou nan sa nou ye la, paske se yo menm ki bay ti mesye yo zam pou yo te vin teworize nou. Se yo menm ki fè nou menm moun Kanapevè nou pa ka, nou pa ka dòmi lannwit. Se yo menm ki fè n ap fè brigad. Se pa lòt moun ke moun ki bay bandi yo zam. moun ki lonje dwèt sou koulèv la, se li menm ki touye l. Donk fò nou pa, fò nou fè atansyon pou nou pa ap fè manifestasyon egare, ti komik, ok, al tiye ti mesye yo, epi pou nou kite moun sa yo la, pou nou ka toujou, n ap toujou nan menm pwoblèm sa. Alò, sa k fè nou santi nou kapab tiye ti mesye yo, epi moun sa yo nou gen respè pou yo? Poukisa nou gen respè pou moun sa yo? Poukisa nou respekte moun sa yo, pandansetan se yo menm ki mete nou nan sa nou ye la? Fò nou pran men nou paske fwa sa a, fò nou byen fè sa nou gen pou nou fè a, pou n ka libere peyi nou, pou nou menm, pou n pran peyi nou. Alò poukisa nou gen respè pou yon seri de bandi? Tout bandi se bandi, tout bandi se bandi wi. Se nèg ak vès yo ak oligak kowonpi yo ki achte zam pou n mete nan men ti mesye yo wi. Pou ti mesye yo vin atake nou, vin teworize nou wi. Alò, poukisa nou gen, nou kapab atake bandi ak sapat yo, men nou pa ka atake lòt gwo bandi yo? E se yo menm menm pou nou elimine si nou bezwen solisyone pwoblèm sa a pou yon dènye fwa. Men yo toujou ap pran nou nan pyèj, yo toujou ap simaye pyèj pou nou, pou yo fè len goumen avèk lòt. E yo di nou sa, Boulos te di nou sa, li di li gen ase lajan pou l finansye, pou l fè len goumen avèk lòt, men l p ap janm vin goumen avèk nou dirèkteman. Se pa sa k ap fèt la a? Alò, kote sèvo nou? Kote sèvo nou pou nou pa wè ke se manipile y ap manipile nou tout, nou tout len ap touye lòt? Bandi an teworize nou lakay nou, li fè n ap kouri, li met dife sou nou, li fè n ap kouri pou n kite kay nou. Nou menm kounye a si n al si n al masakre yo tou se menm bagay la nou fè. Se sa Boulos te di an, se sa k ap fèt la a. Fòk nou depase limit sa a, se yon limit li ye. Fòk nou depase l pou nou wè moun k ap jwe avèk nou an, avèk pyèj ke l tann, pou nou depase l, pou n moutre l ke nou pi entelijan pase yo e nou bezwen pran peyi nou. Paske yo menm jwèt sa a, sa y ap fè la, se pou yo ka toujou gen kontwòl peyi a. Toujou gen kontwòl peyi a kote yo fè mwen menm avèk ou ap goumen. Donk li lè pou nou soti nan bagay sa a. Si Babekyou pa konprann sa, si Vitelòm pa konprann sa, si Lanmò 100 jou pa ka konprann sa, li pa wè ke se manipile y ap manipile l pou yo fè l atake pwòp frè avèk sè l. Si li menm li pa ka konprann sa, men nou menm, nou sipoze ka konprann sa e nou sipoze fè yon lòt bagay. Nou sipoze al atake moun dirèkteman ki responsab pou ensekirite nou ladann la. E nou konnen se si nou pa fè l, pitit nou ak pitit pitit nou gen pou l kanpe anfas pitit pitit Boulos, anfas pitit pitit Bidyo, li pral nan menm pwoblèm nan. Li pral toujou restavèk yo, esklav yo. Nou pap soti nan sa nou ye a si nou pa vize ènmi an menm jan w wè Desalin te vize kolon an. Pou l elimine lesklavaj, fòk li batay avèk kolon an. Pou nou resoti nan sa nou ye a, fòk nou atake oligak kowonpi siwo libanè a, sitou li menm. Ak tout lòt alkolik kowonpi parèy li yo. E nou konnen tout bagay sa yo. Èske Kanada pa t sanksyone ni Gilbert Bigio, ni Sherif Abdallah, ni Reynold Gibbs? Kanada te sanksyone yo, poukisa l te sanksyone yo? Pou enplikasyon ke yo te genyen avèk bandi yo. Pou kesyon bagay ilegal yo t ap fè avèk bandi yo. Bon, Kanada di nou sa. Donk, kisa, kot sa nou pa konprann la? Kisa n ap tann toujou pou nou konnen moun sa yo, yo enplike nan sa nou ye la? Se yo menm menm ki otè krim sa a. Se yo menm menm ki kreye ensekirite sa a pou nou. Se yo k kreye l. Kot sa nou, bon, si nou fin konprann sa, poukisa nou gen respè pou moun sa yo, kote nou ka atake ti bandi, men gwo bandi sa yo, nou di nou p ap atake yo? Poukisa? Poukisa tout respè sa a? Paske nou panse ke banditis lan pral fini, banditis lan pral fini, li p ap fini non. Tout tan moun sa yo la, tout tan w wè gwo, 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 gwo bawon sa yo la, ke yo menm yo p ap janm rasazye avèk sa k rele richès peyi Dayiti a, ke yo menm se de fanmi an fanmi, se fanmi pa yo sèlman ki pou jwenn richès peyi Dayiti, se pa pitit Desalin yo. Tout tan nou pa fout moun sa yo deyò nan peyi a, tout tan nou pa fout yo bwa kale nan peyi a, nou p ap janm gen solisyon non. Tout tan nou pa fè yon table rase pou nou elimine sistèm sa a, nou p ap janm gen solisyon non. Alò poukisa la nou pral pran tout enèji nou, nou pral dèyè ti bandi a sapat yo, pandansetan nèg sa yo tou pre yo nan mitan nou la, y ap mache nan mitan nou la, tout lajounen ap fè konferans de près, tout lajounen ap pale, nèg a vès sa yo, politisyen kowonpi sa yo, tout lajounen yo nan primati a. Poukisa yo menm nou, poukisa nou ba yo tout enpòtans sa a? E bandi yo ye tou. Leta a se bandi l ye menm. Leta a se bandi. Leta a se bandi. Leta a tèlman se li menm ki bandi, ou wè se li menm k ame ti mesye yo. Alò poukisa nou pral ba yo tout enpòtans sa? E pa moun yo ye? Yo gon bagay ki spesyal plis ke nou menm? Se moun yo ye menm jan avèk nou wi, imen yo ye menm jan ansanm avèk nou wi. Men si yo vin mete yon gwoup moun pou teworize nou, nou sipoze fè dezobeyisans sivil pou nou atake yo, rache yo a manchèt, boule yo, pou yo fout nou peyi nou, pou yo ba nou peyi nou, pou nou soti nan sistèm kowonpi sa a. Paske sistèm kowonpi sa, kisa k kenbe l kowonpi pa anba? Se kominote entènasyonal la, se anbasad yo k ap mete polis pou nou, k ap met lapolis pou nou, k ap chwazi, k ap fè sa yo vle avèk lapolis nou, avèk lame nou. Li pa lòt ke kominote entènasyonal la. Pou nou soti nan malpwòpte sa a, oke, fò nou fout anbasad yo a deyò, fò nou met dife nan anbasad yo a pou nou di yo nou pa bezwen ankò. Met dife nan anbasad yo a. Oligak kowonpi a, lè nou kòmanse teworize yo menm jan, menm jan yo fè n ap kouri a, lè nou kòmanse fè ap kouri, lè nou kòmanse fè pitit yo ap kouri, y ap oblije ba nou peyi a. Pou nou menm, pou n jwenn peyi nou, pou n kòmanse rebati peyi nou, pou n devlope peyi nou. Nou menm pitit peyi a. Mwen di vrè pitit peyi a, paske se moun ki renmen Ayiti ki pitit peyi a. Se pa moun ki vin la a ki soti ni Sirya, ni Liban, ki vin la a pou yo vin fè richès yo sou resous peyi a. Epi k ap fè pèp la pase mizè sou li ankò. Ki refize pou pèp la menm fè pwòp agrikilti li, agrikilti lokal li. Mete anbago sou nou pou moun sa yo se yo menm k ap vann nou diri k ap soti lòt kote byen chè. Moun k ap vann nou gaz k ap soti lòt kote byen chè. Tout koripsyon kote ou wè politisyen an, bagay pou lajan petwo karibe, tout bagay sa a, se paske sistèm koripsyon an, se ladann yo vle pou nou egziste pou yo menm pou yo ka toujou gen kontwòl nou. Enben sistèm sa a se li menm pou n fè table rase avèk li pou nou elimine l. Pou elimine l se pa bandi ak sapat yo sèlman non pou touye. Fò touye gwo nèg yo ki se gwo oligak kowonpi yo jan m di w lan, Kanada te sanksyone Cherif Abdallah, Reynold Gibbs avèk Gilbert Bigio. Alò nou pa ka monte al pran nèg sa yo? Nou pa ka atake nèg sa yo pou kisa la? S on lachte wi. S on lachte. Dan pouri gen fòs sou bannann mi, s on lachte l ye wi. Ou konnen moun ki bay moun yo zam pou vin teworize w. Alò ou vle kite yo la a? Poukisa? Pou pitit a pitit pitit ou ka toujou pral kanpe devan pitit pitit e Cherif Abdallah? Non, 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 non lòt demi syèk pou l al kanpe anfas pitit pitit e Reynold Gibbs ki pral ba l lòd kounye a la. E se e nan manipilasyon sa a wi yo toujou pran nou. E se sa m di w Boulos te di l e Franklin Delane Roosevelt te di l. E nou menm, menm lè nou li l, nou wè l, nou tande l nan videyo, nou repete, nou fè menm bagay la. Nou kontinye ap pran nan pyèj moun sa yo mete pou nou. Yo simaye pyèj pou nou, nou menm nou kontinye ap pran nan pyèj sa yo. Antouka, m di ayibobo pou nou, m di mèsi. Ke pèp la kontinye leve kanpe e ke pèp la fè wout pou l fè ki se mache al mete boule, al boule tout anbasad yo, al nan primati a, al chache nèg sa yo, al fout yo bwa kale nan primati a. Al fout dife sou yo nan primati a. Pou yo konnen, pou jenerasyon sa a wè kisa Ayisyen ka fè, menm jan zansèt nou te fè kolon blan an. Pou jenerasyon sa a wè, pou yo ka di pitit yo, men sa Ayisyen ka fè. Pou yon lòt jenerasyon politisyen pa janm fè malpwòpte sa ankò. Pou yon lòt jenerasyon Ayisyen pa janm fè nou sa ankò. Pa janm vin vann etranje peyi nou, epi l panse n ap kanpe gade l. Fòk gon jenerasyon ki pou fè temwanyaj, men sa Ayisyen te fè. Moun ki te panse yo t ap fout li deyò sou tè sa. Li te manje moun sa yo, li te boule moun sa yo, li te rache moun sa yo. Ayibobo.